Leta ayisyen fon jan li vin fè simagri, moutre nou mare a pèt. Li fè son simagri, moutre nou mare a pèt. Moutre nou mare a pèt. Paske, m te konn toujou ap di nou bagay sa depi sou 5 an. Men rezilta devan nou la, men paske m konnen nou konn al frite kapèt, manje nan bòl a pèt. Men omwen, fon demonstrasyon. Muscadin m ap di w sa ankò. W ap rive prezidan peyi a, men fòk gon team ke moun pa dwe janm rive konnen. M pa ta sipoze ba w sa sou live non, ki ap fè pòte disparu. Mwen m son nèg ki trè kategori. Tout nèg ki anvi pot tèt yo vini, tankou André Michel vle pot tèt li vini anba w kite l vini. Ou fout pòte chawony sa pòte disparu. Youri vle pot tèt li vini, kite l vini. Pòte chawony sa disparu. Kato vle vini, kite l vini. Pòte l disparu. Pa gen kenn nèg la ki ka fon bon prezidan Ayiti. Wè, make sa wi, n ap bezwen sa pou 15 an, 20 an. Pa gen kenn nèg la, pa gen kenn moun la ki ka fon bon prezidan pou Ayiti san ke w pa gon team ki fè travay leswa sèlman. Pa gen kenn nèg la ki ka fon bon prezidan pou Ayiti san ke ou pa gon team k ap fè pòte disparu. E pa inosan non. Hayduk pa kite ni kadav. Team sa fin fè frap la, l tou la la kadav li, epi lòt nan pase l ranmase bal yo, l fè tout bagay. Mwen vin pi dirèk. Pa gen kenn nèg la, Muscadin, e etwal ou l ye frè m. M pa ta sipoze di w sa sou live. Sosa frè m, sa k genyen Sosa? VBS frè m. Pa gen kenn nèg la ki ka vin fè yon bon prezidan san w pa gen yon team ki ap pòte moun disparu. E pa inosan non. Paske gon seri de nèg la pou met Ayiti nan ray ou bezwen nan fòk yo pòte disparu. Ann pa bay tèt nou manti. Gen ann di ou voye yon pwojè anba a bay chanm nan. Kòman ou konprann yon pwojè ki pral bay wout, ki pral bay elektrisite, ki pral mete lekòl gratwi. Ann di yon pwojè ki pral mete, ok, nou pap di tout bagay sa, ann di ou fè yon pwojè jis tou senpleman depi jèn nan fin lekòl fòk li fè premye ane l nan lapolis oubyen nan lame dayiti. Epi fòk li tou aprann kondwi anjen lou anndan pou nèg la tou gon metye nan men l. Ann di yon pwojè konsa ki abityèlman senatè yo ak depite yo, yo pral di w si pou yo vote l paske opozisyon gen majorite a, si pou yo vote l fò w voye 100 mil dola anba a, fò w achte, fò w voye kòb, fò w voye negosyasyon. Senatè sa pa gen dwa rive lakay li nan dematen pou l sòti, fòk timon an deplase, pòte disparu. Tout nèg kòmsi, nenpòt nèg ki pral prezidan la, ou pa ka pa gen team sa. Pa di m pa di nou sa, nenpòt nèg ki pral prezidan la, ou pa ka pa gon team k ap fè pòte disparu. W ap pase inapèsi, y ap bloke w, y ap fini w, e pèp la pral rele aba w, paske yo p ap konprann sa k ap fèt la. Fò ta, fò gade, fò ponyèt ou ta pi gwo ke ponyèt mwen. Fò ta gwo nèg anpil. Tankou di, ay, gyèt manman chanm nan, m ap pase l. Pèp la nou vle l pase? Anben m pase l mwen menm. Kounye a lè chan. M konprann, Sovajè, m konprann ou talè. Nan nivo sa, m konprann sa w ap di. Ou wè, si te gon preparasyon ki te fèt deja, ou wè chan tankou chanm bas la, chanm depite a pa t sipoze egziste. Pa t sipoze egziste menm. Ey, menm tou, apa m tou di l, gen de bagay, gen twa bagay m tou di la wi. Li pa t sipoze egziste menm. Ban m di w, paske pa m konn kilè m ap mouri. Gen de bagay, gen twa bagay m di la wi, Palè nasyonal pa gen plas kote l ye a la. Palè nasyonal fò l bati nan plas Fò nasyonal anlè a. On palè pa ka anba. Dezyèm bagay, fòk palè a bati de manyè trè estratejik epi fò l gen yon chanm fò ki ka reziste avèk yon frap 24 èdtan pou prezidan ret ladan l. Fòk li ka gen yon chanm ki ka reziste pou plis ke 24 èdtan si palè ap sibi yon atak. Si yon palè pa ka bati konsa, l pa bon. Si yon palè pa ka bati konsa, li pa bon. Ay premye bagay, fò palè a moute Fò nasyonal. Paske, aksepte ou pa, m pa t palè nasyonal. Gon bann bagay m pa poze pale de palè nasyonal. Men, yon nèg ki gen bon sans, fò wè palè nasyonal mal bati. Sa e premye pa a. Dezyèm bagay m fèk di la, kèlkanswa nèg k ap monte prezidan an, menm mwen menm pa fè m kredi. M se, m se, yo, m se imen. Ou pa konn kisa k ap pase anndan m nenpòt moman. Sekirite w, e ou k pou chwazi l. Nenpòt nèg ki gen vin prezidan la, Muscadin, sekirite rapwoche w e ou k pou chwazi l. Sekirite rapwoche w, se ou k pou chwazi l. Mwen, m ta pase prezidan kounye la mwen menm. Lòt chèf yo ti gwoup la pa pran sa mal non. Mwen men nèg 28 yo m tou leve met nan do m wi mwen. Tout nèg 28 yo m tou leve met nan do m. Nèg 28 yo se pwomosyon m te gradye a mezanmi. E nèg Orion m tou leve met nan do m wi. E m ap chache, m ap triye, m ap triye, m ap triye, m ap triye. E nèg sa m tou leve met nan do m wi mwen menm. E yo m tou leve met nan do m. Pi presizeman, nèg 28 Simo yo. Lòt 28 yo ap alantou m wi, pa pran l mal non. M leve yo, m tou leve yo met nan do m. Boum! Ou wè la? M konn nèg sa yo ap prè pou bay yo, y ap prè pou bay tout vi yo pou mwen. E lè fini, nenpòt nèg k ap vin prezidan an tou, pa vin di w se prezidan ou pa ka pot zam. Fò w fout gen zam ou sou ou. Ou pa ka pot yon gwo fizi pou tout moun wè. Ou pa, nenpòt moun k ap vin prezidan Ayiti la fò w gen zam pa w. Machin pa w lan, Alèz, alèz. Machin pa w lan w gen pou moute a, se ou k pou asire w ou bay men ki nivo blendaj ou bezwen an. Paske Ayiti jan l ye la, Mesye nou konprann li. Machin ou pa gen dwa pral blende kay entèl deyò non. Machin ou sipoze vin blende anndan kote ou ye a. Ann kite pati sa. Banm tounen sou Miskaden. Avèw m adrese m wi papa m, chèf mwen, mèt peyi a. Pi gwo bagay ki pi enpòtan la, prezidan.